Medam e mesye la fami kouman nou ye, nou konnen sa kap fè aktyalite nan peyi a se siklòn Laura kap pase, Laura ap pase li prale sètènman lap kite tras li materyèlman gen anpil dega kap fèt epi imènman palan gen anpil moun kap pèdi zanmi fanmi de moun ki pwòch yo, sèl egzanp yon jèn medsen ki pèdi pitit li ak tout madanm li. Nou pral vini avèk enfòmasyon kote gen de temwen k ap eksplike efektivman sa ki pase madanm lan avèk ti bebe a. Epi nou gen dòt enfòmasyon n ap pote pou ou konsènan ka sa. Prezidan peyi a Jovenel Moïse li te pran lapawòl kisa l te di nou pral pote enfòmasyon pou ou nou pral pote diskou prezidan Jovenel Moïse antretan Siklòn Laura ap fè kontinye fè ravaj an Repiblik Dominikèn nou jwenn de videyo nou wè sa kap pase. Men fòk nou di w siklòn nan nan moman nap pale la li ap kite peyi Dayiti pou l rann li vè Kiba. Men fòk nou konprann malgre malgre pi gwo bagay la pase men lapli a kontinye tonbe. Antouka nou pral wè kèk detay pou ou. Men byen avan kite n remèsye nou chak grenn ki te abòne e ki gade videyo nou. E mwen remèsye nou, mwen di n mèsi ak tout moun ki. Nou t ap tande videyo an, zanmi ki t ap filme an, ebyen li t ap eksplike sa ke li te konnen. Ebyen, nou, jounal Le Nouvelliste konfime madanm nan li mouri, kiyès ke li ye, li se yon pedyat. Li rele Jessica Jeanniton. Li peri avèk yon ti bebe ki gen 10 mwa. E sa ki tèrib la, dram sa a rive alòske madanm nan li te apèn sot mennen mari l ki se medsen k ap travay nan lopital Mirbalè nan Mirbalè. Vieux Michel, e nan Vieux Michel, sou wout Vieux Michel la kote gen e RAV4 koulè bèj sa, e dlo a pran ni, e dlo a vire RAV4 la, vire RAV4 la, pozisyon sanble se yon moun k ap sot Taba, e te gen yon dam anndan machin nan avèk yon ti bebe. E dlo a pran, sa pase depi nan zòn 7 è nan maten. Dlo a pran e machin nan. E dam nan ki ap fè tantativ pou l kouri sòti ansanm avèk bebe a. E malerezman pou li, dlo a pran ni pou kwè li la. E yo pa jwenn ni dam nan ni bebe a. E fanmi dam nan ki apèn rive, m kapab di mari dam nan ki la. E nan moman sa a ki enkonsolab. E mesye sa m ap gade la, misye se mari dam nan ki te nan machin nan, malerezman, ki e ke kounya pou kourè la yo pa wè li, e misye idantifye e misye ki jwenn telefòn dam nan, ki jwenn e yon pòt bebe ki te anndan machin nan. Malerezman, se sitiyasyon sa ke n ap viv la aktyèlman la, medam, mesye, sou wout Vieux Michel lan, e nan Taba, e kote e dam sa pèdi. E yo poko wè li, m pa ka di pèdi lavi l, men kote dam sa, e yo poko wè li, ap chèche li, men machin nan, nou kapab gade sa, ki kloure nan tè, e nou pral gade devan machin nan, moun ki nan zòn nan, moun ki nan zòn nan ap eksplike ke dlo. Jounal la fè konnen, e n ap konprann sa fè tris anpil e kòman mari a li frape pa sa k ap pase a, oubyen pa sa ki pase a. E sa vrèman tris. An atandan, nou fè w tande prezidan peyi a Jovenel Moïse e n ap fè w konnen bilan an li aloudi, nou soti nan 5, nou tonbe nan 11 moun ki mouri, selon sa otorite yo fè konnen. Antretan, fòk nou di w klèman, Laura li ap kite peyi Dayiti, l ap franchi pou Kiba. Zòrèy mwen gad a zye mwen. M sot fon tou nan lari a, mwen wè ke tanpèt twopikal Laura ke n te konnen ki sou peyi a depi nan lannwit lan. M sot gad a zye pa m, mwen wè ke lapli a gen anpil kote, gen anpil dega ke l fè. Mwen deplore premyèman pèt de vi imèn ke nou genyen. Nou gen 2 moun ki pòte disparu jiska prezan. nan Pòtoprens, nou genyen 5 moun ki mouri nan Pòtoprens, nou vle pale de 2 moun nan Peleren, yon moun nan zòn Bwadchèn, yon moun Jirado e yon moun nan Bisantnè a. Mwen voye senpati mwen bay tout fanmi moun sa yo. E nou konnen 4 mò tou nan depatman Sidès. Sa vle di se pa yon jwèt, nou gentan genyen 11 konpatriyòt nou, frè nou, sè nou ki pa la, ki te la yè, jodi an ki pa la avèk nou. Sa vle di se pou nou konprann ke fanmi moun sa yo k ap tande m, k ap gade m la, mwen konn doulè nou, mwen konn kouman sa fè nou mal. Men m ap di chak grenn Ayisyen, chak grenn Ayisyèn k ap gade m, k ap tande m la, ke zafè siklòn pa gen jwèt ladan l. Se sa k fè, depi lè premye jen te rive, nou pa janm sispann, atravè pwoteksyon sivil, kominike avèk popilasyon an pou n fè yo konnen ke di premye jen jisko 30 novanm, se peryòd siklòn. Sa vle di pa gen jwèt nan peryòd sa a. E pandan n ap pale a la, fò n pa bliye nou anndan yon pandemi k rele kowonaviris tou. Sa vle di, nou poko menm kite kowona a e nou nan sitiyasyon kote n ap deplore moun ki mouri. Se pou m di nou ke n ap pase de moman difisil anndan peyi a. De moman ekstrèmeman difisil, se pou sa tankou m te di l yè, nan pasaj ke m te fè nan komin Site Solèy, komin Kwadèboukè, komin Gantye, nan inogirasyon 3 sistèm de ponpaj solè ke nou t al fè, mwen te di ke jodi an, pli ke jamè nou bezwen serenite. Nou bezwen koud a koud, tèt ansanm ant Ayisyen pou nou wè kouman pou nou fè pou nou simonte difikilte e fè fas a pwoblèm ke peyi a ap konnen jodi a. Siklòn Laura, daprè enfòmasyon ke m sot genyen, li pratikman ap bay direksyon vè nòdwès. Sa vle di, li pral aswè a, ozanviwon de 10, 11 è di swa, ta sanse kite peyi a, paske l ap mache trè vit, l ap mache a 30 kilomèt è. E l pwale nan zòn Mòl Sen Nikola pou l kite nou, pou l bay peyi a do. Men fò n pa bliye, lè siklòn nan ale l bay peyi a do, se pa sa ki di p ap gen lapli. Sa vle di moun ki ret pre rivyè, moun ki konn nan travèse rivyè yo, mwen konnen ke pafwa nou gen de obligasyon, men pran prekosyon nou, paske nan travèse rivyè, nou gen dwa fè fanmi pa nou kriye, nou menm nou ka pèdi lavi nou. Li enpòtan moun k ap viv nan Latibonit yo pou m fè yon ti pale ak nou, sitou moun k ap viv nan Lagranj ak Grann Salin. Mwen tande anpil koze pale, men m sot pale avèk gwo save nan zafè baraj Elig lan. Flèv Atibonit ki son flèv lè li sou briding li vre, li konn pote plis pase 500 mèt kib dlo segonn al nan lanmè. Men jodi an, nou poko rive nan nivo sa yo. Men sa pa anpeche ke teknisyen Pelig yo, teknisyen edh yo ki Pelig yo, te oblije lache dlo a maten an ozanviwon de 7 è di maten, daprè sa m gen kòm enfòmasyon, e yo pa t lache l twòp, m kwè se 60 mèt kib segonn ke yo te lache, e dlo sa a gen pou rive nan zòn Kano nan 12 è tan, sa vle di vè 7 è di swa aswè a. E enfòmasyon ke m genyen, baraj Kano tou, nou konnen gen 2 kanal ki pratikman sèvi de egzitwa pou baraj la plis flèv la. Kanal sa yo, yonn ki ka pote 50 mèt kib segonn, lòt la ka pote 10 mèt kib. Yo ap travay avèk yo e yo travay avèk rivyè la tou pou kapab evakye dlo a nan pwopòsyon ki pou pa fè twòp dega an aval. Men fò n pa bliye, lè w fin kite baraj Pelig, w a prale vè Mibalè, gen 2 rivyè ke baraj la pa kontwole. Yonn se Fè a Cheval, Lòt la se rivyè Latèn. E se de gwo rivyè moun nan Latibonit, lè yo an kri, yo pote anpil, anpil dlo nan flèv la. Li enpòtan pou n konn sa, nou menm k ap viv an aval pa rapò a baraj Kano, sa vle di anba baraj Kano, gen anpil prekosyon pou nou pran. Prekosyon tankou pa ret pre bèj yo, sa vle di bò rivyè yo, bò rivaj yo. Si nou rete nan yon zòn ki konn inonde, deplase, e m konnen direksyon pwoteksyon sivil li atravè tout peyi a. Sa vle di tout meri yo, tout biwo kazèk yo gen reprezantan pwoteksyon sivil k ap la yo menm pou yo ban nou konsèy, pou di nou ki konpòtman pou nou genyen. Paske sa ki pi enpòtan pou nou jodi a, se pou nou pa gen yon lòt kadav anplis. Se li ki pi enpòtan pou nou. Ede nou, ou menm ki rete pre rivyè, k ap gade m, k ap tande m la, pou nou pa ka pase kap sa a, fò ou ka pwoteje tèt ou, pou k ap ede nou menm otorite yo ka pwoteje w. Men m vle anonse moun ki rete nan zòn aval pa rapò a, lè m di aval, anba baraj Kano, sa vle di moun k ap viv nan Ponsonde, moun k ap viv nan zòn Saliflodwe. Saliflodwe a nou konn byen sa l ye, se li menm ki s on egzitwa ki la pou lè flèv la pote anpil dlo, ki pou evakye dlo flèv Atibonit la. Mwen vle anonse nou ke ekipman nou sonje m te di ke m t achte yo, sa gen 2 zan edmi, nou sonje sa. Pou m pa di 3 zan, paske mwen te fè anons sa yo nan vale Latibonit nan mwa jen 2017. Ekipman sa yo nou an 2020, yo te pran tan pou yo konstwi. Se de ekipman anfibi, sa vle di se de eskavatris ki ka rete nan dlo menm. Yo nan Latibonit konnya. Mwen bay enstriksyon, mwen kwè minis agrikilti an ki la a, li okouran de anfibi yo. Mwen kwè ke fòk yo kòmanse monte apati de semèn sa a, minis. E fò nou kòmanse mete yo, nou pale de 3 ekipman konsa ki ka fouye jiska 12 mèt e ki ka chita jiska 4 mèt de pwofondè nan dlo. Sa vle di nou pral kire Saliflodwe, nou pral kire flèv Atibonit nan pati ki an aval, sa vle di lè w pran nan zòn Lagranj ale jiska anbouchi a. Nou pral kire tou rivyè Lestè ki se yon lòt egzitwa ke vale Atibonit lan genyen. Sa se sistèm drenaj vale a. Se te yon pwomès li te ye. Enben moman an rive, ekipman yo rive, men pa bliye yo gwo anpil. Se de traktè ki trè wo, yo vini nan plizyè konntenè. Mwen gen enfòmasyon ke tout konntenè yo nan Latibonit deja. Yo pral kòmanse monte yo, m bay enstriksyon pou yo kòmanse monte semèn sa a, jodi an lendi, e dimanch, pou yo kòmanse monte, pou disi fen semèn nan, pou n kòmanse genyen yo, paske minis, m ap tou di w sa, m ta renmen ale nan premye kout pèl yo vandredi pwochen, s'il le faut, paske nou konnen tan an nou pa genyen l, e moun yo, se pou sa ke yo te vote nou, se pou n ka travay pou yo. Moun nan Lagranj, moun Lestè, moun nan vale Latibonit an jeneral, ou pral jwenn satisfaksyon pa rapò a kiraj sa yo ki pral fèt nan Saliflodwe avèk nan flèv Atibonit. M ap mande Leta, premye minis lan ki la a, ki se chèf gouvènman an, m ap mande jan nou kòmanse a pa kanpe. Sa vle di, direktè depatmantal polis Lwès, tout komisarya yo, direksyon pwoteksyon sivil, direktè jeneral polis la, responsab DCPA a, sekretè deta sekirite piblik la, minis enteryè a, minis travo piblik, minis defans, minis a agrikilti, tout moun a pye dèv pou tout kote ke pèp la ap tann sèvis nou, fò depi aswè a, nou mete nou a pye dèv pou nou rive jwenn yo. Moun nan Ansapit, mwen konnen m pataje doulè nou. Se pou sa m mande pou ke depi aswè a, gen de sekou ki rive sou Jakmèl, m menm ka di sou Marigo menm, paske wout la, minis travo piblik lan sot fè m konnen, pou soti Jakmèl pou rive Marigo, wout la kòrèk. Sa vle di sipò sa yo, ka soti Pòtoprens pou rive, oubyen soti Jakmèl, pou rive Marigo e pran anfèt lanmè, otomatikman ke pwoteksyon sivil bay feu vert la, ke yo ka pran lanmè pou rive pi vit jwenn moun Ansapit. Paske nou konnen wout la difisil, si nou di nou pral pase pa Fon Parizyen pou nou tonbe Fon Vèrèt, pou tonbe anfèt Forè dèpen, Tyòt, pou tonbe Bannann, pou tonbe Ansapit, wout la li long anpil. Se pa di nou di nou pap pran wout non, wout la non. Men anfèt, mwayen ki pi fasil pou nou rive a, n ap itilize yo pou nou kapab rive jwenn ou. Paske moun k ap viv nan Ansapit, se Ayisyen menm jan avèk nou, nou ye e nou fè pati de 27 750 kilomèt kare peyi a. Tout moun nan depatman Sidès, kèlkeswa kote n ap viv nan Sidès la, ke nou Kotdefè, ke nou Gran Gozye, ke nou Bèlans, ke nou ap viv nan Mapou, nan Kòkchant, kèlkeswa kote n ap viv nan Bannann, nan Tyòt, Benè, Lavale Jakmèl, kèlkeswa kote nou ye a, si gen yonn nan nou ki viktim de siklòn, de tanpèt twopikal Laura k sot pase a, fè otorite ki pi pre nou an konnen. Sa vle di kazèk yo, azèk yo, delege vil yo, majistra yo, vis delege yo, delege yo, komisarya polis yo, sou komisarya yo, tout kote leta reprezante nan komin yo. Fè yo konnen paske nou menm se pou sa nou la, nou la pou nou sèvi w. Se pou sa ou mete nou dirije w, ou mete nou dirije w se pou nou sèvi w. E pou n sèvi w nan bon tan, pou n sèvi w nan move tan tou. Jodi a se nan yon move tan w ye, nou avèk ou, nou kanpe fèm avè w. Moun nan depatman Lwès, moun nan depatman Sidès, kote ki gen lanmò yo, nou kanpe avèk nou, nou kanpe fèm avèk nou e nou konnen Leta a, l ap travay pou rann tout depatman yo, yo konekte yonn ak lòt, paske m konnen m te pran nouvèl te gen pwoblèm Gresye, minis travo piblik lan di m yo a pye dèv, te gen pwoblèm Tigwav, te gen pwoblèm nan wout Nò la tou, se sa. Sa vle di tout Tibiwon te gen pwoblèm. Travay ap fèt pou ke tout kote nou ye, se pou sa lè m te di nou ekipman t achte pou te ekipe tout peyi a, ekipman sa yo, se pou sa yo la, pou sèvi nou. Jodi an, ministè travo piblik, li a pye dèv nan 10 depatman peyi a. M konnen te gen pwoblèm nan zòn Abriko tou. M pran nouvèl, ekipman gentan a pye dèv, direksyon depatmantal travo piblik Grandans a pye dèv pou ban nou satisfaksyon, paske se pou sa nou mete otorite pou dirije nou, se pou sèvi nou. Mwen mande nou, kenbe kalm nou, kenbe tèt fwèt la, m toujou di nou an. Kolabore avèk otorite yo, ak lapolis, kolabore avèk pwoteksyon sivil, avèk meri yo, avèk tout lòt antite anndan Leta a ki la pou pote kout men pa yo. Mwen mande Premye minis lan pou l enstwi minis afè sosyal la pou FAES mete l a pye dèv. Moun sa yo ki jodi an ki sinistre, fòk genyen ti kichòy ki rive jwenn yo. Fò FAES a pye dèv pou ke tout moun sa yo, Leta gentan rive sou yo. Mwen mande nou ankò pran prekosyon nou, lapli a poko pase, move tan an poko. Mwen kwè ou tap tande prezidan Jovenel Moïse ki tap pale, mwen menm m kwè m pa gen anyen pou m di ankò. E sèl sa ke map pwofite remèsye a chak grenn moun ki te pran pasyans e ki te pran tan asiste videyo a. E ou menm ki pako abòne ak chanèl la silvouplè map mande w abòne ak chanèl la e klike sou ti klòch ti klòch la pou kapab resevwa tout notifikasyon a chak fwa lèm lage yon videyo ok mèsi.